Ayiti! Poukisa w ap kriye konsa? Depi 1804, ou pran endepandans, w ap jete dlo limen balèn. Anyen pa janm reyalize. Malgre chèn nan pa nan pye w, men w toujou an esklavaj. Zòmès nan sivèt Charleston, practice me girl. Konnen lemonn pa renmen mwen. Konnen lemonn pa zanmi mwen. Non zanmi se li trayi. Chita ba konsa jodi a. Monchè, m chita la, paske m pa gen lajan, m pa gen lajan, m pa gen lajan menm. Monchè, depi maten m pa wè w, m pase kote w pase m jodi a, m konnen jou a pa konn mal nan jou sa yo. Depi w wè se mwen, se ki star la nan lè sa. M konnen gen kichòy. Pa gen anyen jodi a, monchè. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen. E kot Malka di w? Malka di m, moun ki gen lajan pou met bay sa yo. Pa gen lajan, pa gen kòb. Ou pa ka sòti deyò a la ansanm avèk, san w pa mete malkadi sa a non frè. Pa di m non. Oh oh. E non, deyò mond lan. Kolangit. Genlè nan dezyèm tè a ou ye la. Nan dezyèm tè a? Mwen genlè nan premyè m ye toujou paske m poko mouri. Ah, men se mouri pou mouri pral nan dezyèm tè a? Wi, se mouri. Bon, gade tou, si Bondye te gentan vini tou, si Bondye te gentan vini pran m ala vin nan dezyèm tè a tou, m pa gen pwoblèm. Men ou pa vle mouri an? M pako vle mouri a, men si Bondye te vin, te gentan vini pou jwenn mwen tou konsa, li mouri avè m, li ta fout pi bon toujou. Ah, men fò w mouri. Pou ou pral nan syèl la, fò w mouri. Fò m mouri? Wi. Oh la la! Konn syèl la epi ay. Mouri, mouri, mouri pa bon pou mwen. M pa dakò mouri. Moun yo leve avè pye yo san lave yo pral nan syèl. Anhan, se konsa bagay la ye. Mesye, nou pale de lajan piten, m pa gen lajan, m pa gen kòb, m pa gen kòb. Ou pè mouri a, ou pè mouri a. Se sa m panse nan bagay sa m ap mouri. M pa ka pale de afè mouri. Monchè, pou m byen di w. Wi, nou pale sou bagay serye lajan. Se pa akasan wi k ap anmède m la konsa wi. Poukisa? Ou te achte kredi nan men l? Monchè, se pa kredi m te achte pandan m ap pase, m te gen yon pa bon. Kounya li ban m pou 10 dola. Men kredi! Ah, kredi yo rele sa, men m te di l m ap peye l apre, men m pa di l ban m yon kredi. Men sa se kredi ye wi. Depi tout bagay yo ba w, depi yo ba w yon bagay, si m ba w sa m tou ka ba w depi, e kredi. M sèmante pou m pa t achte kredi nan men moun. Ah, men deja mouri. Sèman deja pou ou deja mouri. Men se pa sou tèt mwen m te sèmante non. Sou kisa w te sèmante? Mwen m sèmante sou tèt machann mwen. Kolangit! Wa ou menm, ou te, yo gen yo rele w depo plezi. Non men, sa w konnen, lè w al sèmante sou tèt w, Bondye di pou w sèmante sou tèt, sou vi w, lè w al sèmante sou vi w. Bon, koze, koze gate. Ah, ok. Machann kafe anba. Machann doukounou an, machann doukounou an. Ou manje bagay sa yo toujou? M pa bon kounya. M pase anba. Doukounou, doukounou, doukounou. Kounya m pase anba, epi menm kote a. Vant mwen fè di. Li di gwo ti kòvo, li di trip. Machann nan di m kon li rele m. Li di m kon sa k ap fè pou nan vant mwen konsa. M di m pa konnen, li di kon se grangou m grangou. E si m pa M gen enpresyon se grangou, m gen panse se grangou te grangou vre wi. Wi, li di kon si m pa pran doukounou. Kounya lè m di li ban m yonn. Lè m fin manje l. M tande yo 3 dola. M di kisa 3 dola? E pa bagay ki ta 2 goud edmi yo? Genlè sa wi. Li di m konsa 3 dola. M di sa k 3 dola? M di yo pa ban mwen ban mwen. Li di non. Si te atè li te jwenn parèy sa yo. Si se atè li te jwenn li. E sa k ap tiye m nan e pa menm bon dlo l fè non. A ki lè Pa di m non. Ou konn sa bon dlo l te fè? Pa touye m mwen. Aki dlo l fè? Ou gentan manje l? M manje de twa ladan wi. Ou mouri wi. M mouri. Ah bon. Ou mouri wi. Se sa l ap di pou m mouri. Ah bon, ok. Sa se yon mò, yon mò vivan ou ye la. Kolangit manman. Kounya li pa wont, li mande w 3 dola pou li, pou ti moso bagay sa yo mwen la vann li. Aki dlo l fè yo? Dlo rivyè? Bon, m pa konn si se dlo rivyè li ye, men dlo sa se yon kote nan yon kanal m wè dlo sa konn pase. Se la m wè l toujou ale. Manman! Yaya piti ki manje doukounou dlo rivyè. Mwen m di sa, m di yaya piti p ap manje bagay konsa. Paske m konnen depi w parèt w ap konnen se dlo rivyè. Non, ou pa bezwen kriye, ou gentan manje l deja. Depi w te di m bagay konsa, ou di konsa m dlo rivyè. Dlo rivyè, mwen manje dlo rivyè. Ou gwòtès tankou m konsa. Pa kriye monchè, pa kriye. Ou gentan manje l, ou te mouri, ou te mouri lè w manje l la? Ou di konsa m pral mouri kounye a. Kesyon m poze w, ou te mouri lè w manje l la? M poko mouri, men ou di m pral mouri. Men m di w sa, e pa mouri ou mouri pral mouri pou yo mete w anba tè, non. Eh, kòman? Egare, ou pa konn tande moun di sove. Lè moun nan sove a, se sove sove l al nan syèl. Eh, kòman? M di w ou pa t sipoze manje l, m di w mouri. Ou vle di ke m p ap mouri, m p ap mouri ankò? Ou p ap mouri nèt, monchè. M p ap mouri ankò, non, monchè. Oh! Mèt respè. Enben, e sa l ye, wi. Ou konn sa m pral fè? Kounye a, demen si Dye vle m pral fè yon ti travay pou konsèy sou moun m p ap mouri. Ou vle di ke m p ap mouri menm, menm, menm ankò? Non, monchè, mouri. M ap peye w pou sa, tande, konbyen kòb m ba w pou sa? Monchè, 10 dola pou m pote bay madanm lan, pou kòb akasan sa l ap touye m. M pa ka pase nan zòn nan, m di l m p ap achte kredi. Monchè, m di w pa gen kòb, pa gen kòb. Mwen di m la. Yaya pi. E pa kounya m sot ba w konsèy pou w pa mouri, kounya ou di ou p ap ban m la, ou p ap ban m kòb la. Pou m pa mouri, ou p ap ban m kòb la. Mouri. Kounya, si moun vini fout m kout machèt, m p ap mouri. Anben, ok, al kite moun voye kou sou ou. Lè yo di w konsa, e pa veye kò w, kite moun voye manchèt sou ou. Gade yon kankan mesye. Di w p ap mouri. Wi, pandan tan se moun ap mache, moun ap mache manje, manje ap fè moun kredi. Sa k ap touye m kounya pou afè bay bouch mare sa a. Lòt jou m pase m pral bay yon nèg yon lamen, misye pran 5 dwèt ke li lonje ban mwen. Gade yon kankan. Epi ay frape a pye m. Kounya ou pa konnen malkadi gen valè pase bagay sa kounya. Malkadi gen valè pase l vre pase. Ou pa sonje lè nèg la te tonbe atè yon bann moun sou li? Ok. Pito gen gwo nèg, pito gen gwo nèg ou pa gen kowonaviris. Viris? E pa viris non, se Kòman yo di? Viris. Viris? Bondye fè m pa gen viris. Monchè, mwen m pa kache di w non, bagay sa li, mwen o non de Jezi, li p ap pase lakay nou non. Li p ap pase? Non. Non monchè. M priye di pou sa tou. Men si mwen pa fè moun yo kwè di m pa priye. Ou priye wi. M priye pou sa. Avan yè m reve menm, m wè se ou menm ki anba yon lapriyè. Ou swe. Kolangin. Ou swe. Pa bon lanmen konsa. Yo di konsa maladi a di, maladi a di. Genlè ou kwè nan bagay sa toujou? M kwè. Nan Bondye m kwè. Epi w ap di m pou m pa ba w lanmen. Mwen ba w lanmen. Mesye, mesye. Ou konn sa m pral fè? Anben, kòm m pa la, m p ap ka kite w lakay la san madanm mwen. Paske m pa fè pyès moun konfyans nan madanm mwen. Donk, m pa pral anwo men m va desann anba. Sa vle di ou mete m deyò lakay ou a? Sa pa deyò m mete w. Pa gen sa, pa gen sa pa wi. M pa konn met moun deyò lakay. Ou gen rezon di w pa mete m deyò paske m pa t anndan deja. Somi J, Amour Bondye. Amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj ka di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pou rezon sa m pa ka rete san m pa chante fè louwanj li, paske se li k te delivre m lè m te twouve m nan trajedi. Ou menm jodi a k ap soufri, sonje Jezi te pase plis, l aksepte bay lavi l pou nou. Lanmou Bondye valab toujou. Non li se Jewova. Se li k gen tout pouvwa. Non li se Jewova. Se li k gen tout pouvwa. Se kòmsi m te nan esklavaj, pou jan m t ap viv ak kè m sere. Men mwen kite Jezi nan kè m, li fè malè tounen bonè. Frè m ak sè mwen te fin pèdi, men nan amou l ale chèche m. Li konseye m pa fè peche, e mwen koute l li konsole m. Pa ka bliye istwa David, kòman l te komèt yon betiz. Sa l te fè a l te dwe mouri, men nan amou Bondye li padone l. Non li se Jewova. Se li k gen tout pouvwa. Non li se Jewova. Se li k gen tout pouvwa. Se li ki bay lavi, se li konn delivre, se li ki padone tout peche m yo. Fòk mwen chante fè lwanj. Se li ki bay lavi, se li konn delivre, se li ki padone.